Nou di yon gwo bout tonton bonswa ansanm avèk tout oditè, oditris Media 307. Nou kontan anpil pou nou kapab ansanm avèk nou ankò yon fwa jounen jodi an, pou nou kapab patisipe nan emisyon ke nou renmen anpil lan ki se Med Preventive, ki se yon emisyon ki toujou ap pote pou nou de konsèy de sante ki kapab itil nou demen si Dye ve. Kòm nou konnen li, medsin prevantiv se yon medsin ki jeneralman pa fasil itilize, men nou konnen jan vye adaj la li toujou di l, prévenir vaut mieux que guérir. Donk, lè nou fè prevansyon, lè nou pale de prevansyon, li toujou pi bon pou nou paske sa anpeche ke nou vin tonbe malad grav pou nou al depanse yon pakèt lajan. Donk, se nan objektif sa a ke Media 307, an asosyasyon ansanm avèk nou, Doktè Solon Beethoven Castin, nou pote pou nou emisyon sa a ki se Med Preventive. Jodi a, nou pral pale sou yon sijè ki trè, trè, trè enteresan. La fwa dènyè, nou te pale sou vitamin C, ki se yon antioksidan pwisan ki ede kò nou pou nou kapab viv an bòn sante. Jodi a, nou pral pale de yon lòt antioksidan ankò ke nou pral dekouvri l toutalè ansanm. Pa kite antèn nan, n ap retounen toutswit. Bonjour et bonsoir tout le monde, tout dépend du moment où vous regardez la vidéo. Ici, Lendley Jeff Geffrard, votre conférencier, avec Espace Vecal qui vous présente pour une énième fois une formation sur l'étiquette vestimentaire. Il y aura aussi l'étiquette des affaires, parce que là, nous sommes en affaires. Avec Espace Vecal, c'est toujours l'entrepreneuriat, c'est toujours les administrations, et cetera. Donc, l'étiquette des affaires est très importante pour quiconque veut se lancer en affaires ou qui veut gravir les échelons de leur institution. Avec Monsieur O'Neill Gédéon, nous aurons accompli du travail pour améliorer l'efficacité du travail. C'est important que vous soyez employé, que vous soyez employeur, que vous soyez entrepreneur. C'est important de savoir comment gérer son équipe pour augmenter l'efficacité du travail. Faut prendre en compte qu'il y aura du lourd, il y aura du vraiment lourd. Raison pour laquelle il ne faut pas vraiment rater la formation, peu importe le prétexte, parce que Monsieur Edzer Emile est déjà là, déjà préparé pour parler de la création d'entreprise, parce qu'il y a plusieurs étapes. Un économiste, une personne bien placée et au bon moment avec Espace des cadres pour vous en parler. Monsieur O'Neill Gédéon, PF de la Compassion Internationale, qui a déjà une maîtrise en matière de gestion du conflit, il sera avec nous au séminaire. La gestion du conflit va permettre d'améliorer l'efficacité du travail. Que vous soyez employé, que vous soyez employeur, que vous soyez entrepreneur, c'est important que vous ayez une certaine dose sur la gestion du conflit. Alors, à vous de voir. Jan nou te di l toutalè a, e nou pral pale de yon vitamin ki trè, trè, trè enpòtan. E vitamin sa a, se vitamin E. Nou te di l fwa dènyè, nou te pale de vitamin C deja. Jodi a, nou pral pale de vitamin E. Vitamin E an se yon pwisan antioksidan, menm jan ansanm avèk vitamin C an, e jan ke nou te rankontre l fwa dènyè nan emisyon pase an. E nou konnen tout antioksidan, se de vitamin ki la pou kapab anpeche ke radiko lib yo, yo menm, yo kapab koze domaj ansanm avèk selil ki nòmal nan kò nou. Donk, sa ki pase ansanm avèk vitamin E an, menm fonksyon antioksidan ke vitamin C an li menm li fè an, vitamin E an li menm li fè l tou, li anpeche ke radiko lib yo, yo kapab detwi selil nòmal ki nan kò nou. Yon vitamin E, yo rele l vitamin e liposolib, sètadi se yon vitamin ki solib dans les graisses, ce qui veut dire, lè nan w ap konsome vitamin sa, li t ap trè enpòtan pou nou kapab konsome l aprè repa, paske grès lan, ou di mwens ke nou kapab twouve aprè repa yo, y ap pèmèt ke vitamin sa li kapab absòbe mye nan kò nou. Ki kote nou kapab jwenn vitamin E? Nou kapab jwenn vitamin E nan manje tankou des huiles, ki se des huiles tankou lwil oliv. Nou kapab jwenn li dan des huiles tankou lwil de soya. Nou kapab jwenn li nan mayi, nou kapab jwenn li dans les amandes, nou kapab jwenn li tou nan grenn de tournesol. E anfen, nou kapab jwenn mayi nan ble. Donk, si nou konsome jan de manje sa yo, n ap jwenn kantite de vitamin E sifizan pou kapab pèmèt ke kò nou li menm, li kapab fonksyone byen. Jeneralman, li pa fasil pou yon moun genyen de karans an vitamin E. E sa koz ke dèfwa ou konn bezwen sipleman vitamin E, jeneralman pou kapab pèmèt ke kò w fonksyone byen, e kantite nòmal ke ou bezwen pou pèmèt ke kò w li kapab fonksyone an bòn sante, li evalye anviwon a 200 a 400 inite entènasyonal. Donk, lè nou konsome kantite de vitamin sa yo, li mèt se sou fòm de sipleman, e li p ap pote okenn danje pou òganis nou, e l ap pèmèt ke nou kapab genyen yon bon fonksyonman nan kò nou. Autre chose ki konsène vitamin E yo, se yon vitamin ki ede nan sa yo rele pwoteksyon e contre les maladies cardiovasculaires. Daprè plizyè etid ki fèt, yo fè konnen ke yon moun ki pran des suppléments en vitamine E, li pwoteje w kont aterosklewoz. Jeneralman, aterosklewoz, e tout medsen ou pwofesyonèl de sante yo konnen sa trè byen, se depo de plak de grès oubyen plak datewom ki fèt nan veso sangen nou. Donk, lè nou konsome bon kantite de vitamin E, li anpeche, ou di mwens li redwi, e jan de sitiyasyon sa pou kapab genyen de depo de grès ki fèt o nivo de veso sangen yo. Ce qui veut dire, yon moun ki pran yon bon sipleman, ou di mwens ki konsome de nouriti ki rich an vitamin E, li diminye risk pou kapab fè fas ansanm avèk les maladies cardiovasculaires. E sètadi les fumeurs, les diabétiques, les hypertendus, moun sa yo ta sipoze pran des suppléments en vitamine E ki ap pwoteje yo contre les maladies cardiovasculaires. Menm jan vitamin C an tou li menm li pwoteje kont sèten tip de kansè, e paske se yon antioksidan ke li ye, vitamin E an tou li gen menm fonksyon sa tou, li pwoteje kont sèten tip de kansè paske li se yon antioksidan, jan ke nou te di l anteryèman, ki anpeche ke les radicaux libres yo kapab koze de domaj ansanm avèk selil, e ki se de selil ki an sante nan kò nou. Jodi an, se sa ke nou menm nan Media 307, akonpanye ansanm avèk Doktè Solon, nou te pote pou nou nan emisyon nou Med Preventive. Nou ap pwofite pou nou kapab di mèsi ansanm avèk tout oditè e oditris ki te chita pou yo te kapab tande nou e tande konsèy sa yo ke nou pote pou yo. E nou ap pwofite pou nou kapab remèsye tout oditè ansanm avèk oditris ki te pran tan yo pou te kapab swiv emisyon sa a ke Media 307 te akonpanye ansanm avèk Doktè Solon pote pou nou, ki se Med Preventive. Nou si e sèten ke konsèy sa yo, yo ap itil nou anpil pou kapab pèmèt ke nou kapab viv an meyè sante.